Hello guys, men kote m te fè pwen an maten an, pa vre? Kote m t ap pase nouvèl la, n'est-ce pas? Ebyen manje a prèske kuit wi timoun, sa k pase ann al wè non. Vap nou pati. Gade, ou wè li? E sa k fè ke mwen di nou konsa ke lè ou wè m ap di nou yon bagay, e sa k fè ke lè ou wè m pral kòmanse travay, mwen di nou swiv mwen avèk atansyon. Ou konprann? Motive sou sa ke nou vle aprann nan. Ou konprann? Piga nou fayi. Piga nou gen de zye, piga, pa gad lòt kote. Sèlman, gade, ou wè kote m te kloure règ maten an? Ou wè travay timoun. Depi w aktive sou li pou w aprann li, ou pa ka pa aprann li. Ou pa bezwen fòk ou gen diplòm, e reto, filo, pou w aprann mete seramik. Ou konprann? Ou gen dwa pa t al lekòl ditou. Ditou, ditou, ditou. Ou gen dwa pa t menm ka ekri non w ke w mete seramik. Paske nou pa bezwen tande yon moun di konsa, oh, travay la, travay mete seramik difisil wi. Li difisil se vre, men konsa li fasil. Sèlman, se bat pou konn nivel ou, ou konprann sa m ap di nou an, e depi w wè m, ou ka rete konsa w ap swiv mwen, nan demen si Bondye vle w achte tout materyo ou sòti, ou met seramik. Èske w konprann? Men, si toutfwa ke yon moun ap di nou, oh, travay la difisil, travay mete seramik difisil, bagay, franchman, se vle moun sa pa vle nou aprann, li vle dekouraje nou. Ou konprann sa m ap di nou an? Ou wè la, gade, gad travay la byen timoun, gad travay la byen. Sèlman, bat pou konnen, pou al travay dèyè yon bòs, lè w fin pran tout sa ke m ba ou yo, bat pou al travay dèyè yon bòs, se sèl konsèy ke mwen menm ke m te kapab pote pou nou. Paske se sèl fason ke mwen, nan sa ke m te kapab ede nou. Sèlman, fin achte tout zouti nou, swiv tout sa ke mwen montre nou la a, e aprè, w al travay dèyè yon bòs, ou aprann tout ti bagay ke w potko konnen yo, ou konprann? Aprè sa ke ou met tèt ou deyò, ou met aksyonè w deyò ke ou sòti. Premye jou a, se vre, ou ka pran imilyasyon. Dezyèm jou a, ou ka pran imilyasyon. Men chak ke yo kanpe w, yo rive, w al nan yon travay yon kote, ou wè yo kanpe w, e gade, se fò w ap pi fò. Se pou yon erè ke ou fè, yo kanpe w. Di a tou kenbe sa nan tèt ou, pou lè ke ou rive yon kote, pou yo pa kanpe w dezyèm fwa pou sa yo te kanpe w premye fwa a. Aprè sa, ou pral fè yon lòt erè ankò, paske depi w sòti nan seramik lan, ou pral pran anpil imilyasyon. Men m swete ke nou, m swete ke chak imilyasyon ke yo fè nou, yo mete, yo kanpe nou nan yon travay ke nou te ye, piga n dekouraje. Tou kenbe l nan tèt nou, se yon poul yo ba nou. Tande! Si yo kanpe w pou ekè ou pa t pase, ou wè travay ou fè a li pa ekè, gade, tou met nan tèt ou pou lè w al nan yon travay, mete ekè pou yo pa kanpe w pou menm bagay la. Paske mwen menm m ap toujou ba nou bèl konsèy pou demen si Bondye vle, paske n ap gen yon responsablite ki pi di, se metye a nan moman but ki pou ede nou. Gade, ann swiv ansanm avèk mwen. M ta swete ke nou pataje videyo a, pataje videyo a, wè. Sa a, kounye a, se espas sa a ke mwen rete pou m al kontre ansanm avèk fenèt sa a, wè li? Sa m fè? Menm wotè, menm, mwen yon ti jan fenwa, menm wotè ke mwen te gen la a w ap gade a, menm wotè ke m te gen la a, e m al pran pwen sa a. Ou wè pwen an? Menm wotè ke m gen la a, m al pran pwen an, m al mete l nan papòt la la a. Tchak, m kloure règ mwen. Kounye a m pati avèk menm pwen an, m al kloure pwen an nan règ, nan pwen règ sa a. Kounye a la, m ap sòti yon règ, m ap pran yon règ la, m kole l avèk sa a, pou m al bout li ansanm avèk règ sa a. Kounye a, dyamet travay la timoun, kounye a tout seramik yo, tout banyo, wotè banyo a, menm wotè. P ap gen youn k ap pi wo, ni pi ba ke lòt. Ou konprann? Kisa n fè ankò? Men yon poul m ap ba nou. Si, ok, nou wè papòt la la a? Si pati sa a, egzanp, li gen 1 mèt 20, pa vre? Li gen 1 mèt 20. Kounye a, nan papòt la, nou pa bezwen file, gen moun ki ka file règ, yon nivel, pou make sa, pou pran pwen an la, pou al make l la. Sèlman, non sèlman sa, men yon lòt pwen ankò, gen, ou ka pran wotè papòt sa w ap gade la, wotè papòt sa, ou pran wotè sa, ou wè sa 1 mèt 20, w al nan bò sa, ou pran 1 mèt 20, ou make pwen an la tou, ou kloure règ ou. Menm pati sa, depi ou fin rive menm pwent sa, avèk sa ke ou wè m pati a la, ou annik mete règ ou la, plap! Ou jwenn avèk li, ou met nivel la, nivel sa, ou met nivel sou rekap la, gade tout travay la nòmal. Pa gen manti nan sa timoun. Gade. Pataje videyo a, pataje videyo a timoun, pataje videyo a. Se sèl fason ke nou te kapab ede m. Mèsi anpil, m ap vin avèk yon lòt videyo pou nou. Mèsi, te quiero.